Ki bagay! Gade ki kon ti soumoun. Fè vit al nan klas ou mwen kite m diskite avèk mesye Dyedye tande. Fè vit. E talè wi dirèk la, avan m ale, akoz mèt Tinèl ap pede ban nou pwoblèm li pa janm vle kite klas la l kole ladan l tankou s on pengengen. Èske m ka fè w on klopozisyon? On zoklozisyon? Ou wè jodi an, bagay la pral grav wi. Wi, fè pwopozisyon w lan non. Kisa w pwopoze pou mèt Sonèl kapab ban nou lapè? Wi, dirèk la. Kòm nou wè ke Mèt Sonèl se renmen l renmen klas la, li kole avè l, li pa vle detache. Sa w panse si n ta tou fè Mèt Sonèl tounen yon elèv, pou l ta chita kounye a pou l swiv tonton m k ap ba l leson? E, m pa vrèman wè plas sa w di an Kiko. M pa konprann. Al nan klas ou. Fè vit. Yo, dirèk la, degaje w voye m ale non badman. Ou pa di m konbyen kòb w ap peye m pa è non. Kòman w peye isi a menm? Pa jou oubyen pa semèn? Kijan w peye badman? Monchè, etablisman isi an mwen peye pwofesè ladan l chak mwa. Men nan sa ki gen pou wè ansanm avèk kantite kòb pou m peye w, di m non, konbyen kòb ou ta renmen pou m peye w? M pral rele anmwey. M ta renmen pou peye m 1 500 000 dola X. Rete! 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 Fwa sa ki bagay twò piti pou m di? O! Djedje, enben kote w konnen w vin la a? Enben, genlè se enskri w vin enskri nan bagay dilè dwòg? Se lekòl m gen isi an la wi Djedje, kòb sa w ap di an la, mwen menm m pa rantre l chak ane non. Wele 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 bwèt. M te di w rele m pou w ka ban m djòb da. E m te deja anonse w ke m se yon pwofesè ki sè. M se yon pwofesè k koute anpil kòb da. So, si w vle m fè lekòl a timoun yo, fò w met money dèyè. A se yonn. E kòman w kòmanse ap ban m ti plen? Monchè, m ap retire yon ti bagay sou kòb lan pou ou. Ban mwen, m retire yon 50 goud pou ou. A monchè tonton, ou kraze dirèk la, ou pase twò wo avè l monchè eu. Bon kòb ou mande dirèk la tonton, ou kwè w ka ekri kòb sa? Eh, gad on pawòl mesye. Dirèk la silvouplè prete mwen ikwèz nan direksyon an la pou mwen pimi anba bra. Dezole mesye Dyedye men nan lekòl isi an nou pa itilize baton pou nou bat elèv ok paske si timoun nan son timoun li ye ou pale ansanm avèk li fòl ka tande nou ansenye timoun yo men nou pa kale yo pou yo obeyi nou dakò e nou entèdi a tou lè pwofesè de sèt ekòl pou ke yo pa bat elèv pou ke yo pa kale elèv. Enbeslihin, lè Kiko vini, al chèche kote w chita tande. E la pou Kiko chita paske nan ban sa l abitye chita, epi tou lè egzamen e li konn jere m. Ebyen enbeslihin, e pa frè m ou ye? E frè m ou ye monchè, m ka chita kote w. Enbeslin, piga w fè m fache non, m di w non, non se non, non, NOLX, non. Sa w di m la a? Ebyen ok mon frè, lè Kiko la vini m al chèche lòt kote m chita. Pèp ayisyen nou pral kriye. E timoun, eskize m wi si nou wè m on ti jan eksite, si nou ta wè m on ti jan an kolè. Se nouvèl Kiko sot ban m talè a la wi mezanmi ki tèlman fè m santi m gon zizirit ki pran m la. Bagay sa tèlman rive sou mwen mal, m tande pral gon lòt pwofesè ki pral vin fè klas la kòmsi direktè a genlè vle revoke m tout bon vre wi timoun. Hee, bagay sa prèske fè m tankou yon dezekilib mantal wi. Se yon dezekilib mantal li ye. Timoun, m santi tèt mwen vle cho wi. Tèt li vin cho. M santi tout kò m cho l frèt, m santi m gon chalè. Gon chalè. M di, eh, misye pral kraze peyi a. Bon gad de jen mesye. Bon men chonyè ou se tjou gon chalè ay benyen. Ay benyen. Ay benyen non men chonyè. Moun vin ye kòy kounya ya. Men pwofesè a pral koche yon pwoblèm wi. Bon si yo ta yan pyacho, m tap kontan wi. M tap kontan, m ta menm kite sòt. Imajine w m gen mennaj. Menm yon ti fwaj an fransè m pa ka di non. Sa w di m la a? Pwofesè a fè m pi mal ke jan m te ye a mesye. Men Chonyey, Si w pa gen anyen w ap fè, poukisa w pa mouri w fini? Enben dirèk la, si jan w di m nan e konsa dò. Enben lekòl ou a pa bon non. Lekòl la pa bon monchè ah. Ou mèt kraze l ou refè l monchè. Kòman yon lekòl fè fonksyone san baton an man? Kòman fè pa gen baton an badman? Wi? Sa w ap di konsa tonton? Enben lekòl la pi bon lè pa gen baton an wi, an kijan pou n ap kale timoun nan lekòl la? Ou wè kijan mwen m s on bon elèv, ou wè kijan m s on elèv ki swa? M tèlman swa antanke elèv nan lekòl sa, m swa tankou yon asflat. M swa tankou yon asflat wi. Tande sa l di la a! Wè mesye Dyedye, jan w tande Kiko di w lan se konsa. Isi an nou pa edike timoun ansanm avèk baton, men edike yo ansanm avèk konpreyansyon. Donk, sa se prensip de baz lekòl la. Yeah man, yeah man, yeah man, m konprann, m konprann. Sof ke, kounye a la fò w ta kòmanse pale m de prensip de baz ki genyen pou peye pwofesè. Paske nan bagay pa kale elèv sa w panse se byen w fè, se pi gwo erè w fè nan lekòl ou a k fè lekòl ou a kochid. Paske lè w pa kale timoun nan frè, li pap janm swa tankou asfat, jan Kiko di l la nan dan, timoun nan ap leve tankou pikan kwenna. Koze k gen isi? Bon, nan sa ki gen pou wè ansanm avèk règlemantasyon sou fason ke m peye lè pwofesè isi an, Nòmalman mwen peye chak premye di mwa. Sepandan, kòm ou menm ou se yon nouvo pwofesè e ke m poko vrèman konn konpetans ou, pou premye mwa m ap jis ba ou 10,000 gourd. E si m satisfè de jan w travay avèk timoun yo, dezyèm mwa m ap ba ou 15,000 gourd. E pou twazyèm mwa m ap ba ou 20,000 gourd, ki se salè ke w ap genyen pou w touche pandan tout rès ane a. Oke mesye, 20,000 gourd. E deja m ap swete w byenveni a l'institution mixte Canon Calebasse e s on plezi pou m genyen w kòm anplwaye antanke pwofesè pou travay avèk la classe de troisième année fondamentale. Ayayay! Awè Kiko, awè gen bagay wi. Gen bras wi, 15,000 goud, 20,000 goud, 10,000 goud. Wè premye kòb m touche a Batman. M a record yon bèl track pou fanatik yo Batman. Yo, bagay malè. A wi, l ap bon anpil wi tonton. Konn gen anpil fanatik k ap plenyen paske e sèlman 4 ti ba rap w abitye lage yo ta renmen pou w ba yo yon mizik konplè. Donk depi w ta touche ti kòb la la, fò a record mizik la vre epi gwo pran kòb la w al fè lòt bagay avè l non tonton. Yeah man, e sesi di, on bout track rèd ak tout video Batman. Wi tonton wi, bravo bravo bravo, fanatik yo ap kontan tou wi tonton, men gon ti kondisyon pou ta pase a fanatik yo wi tonton. Di yo ke w ap ba yo track la lè nou rive a 100,000 abòne sou YouTube la. Monchè, e pa manti non frè. Sa gen lontan n ap lite nan wout la pou 100,000 abòne sa n poko rive non. Enben fanatik yo pataje, pataje epi track la nan wout wi. Timoun, m konnen e bon bagay nou ye, m pral fè nou yon pwomès. Men, ke pwomès mwen an rete ant mwen menm avèk nou, piga nou di pèsonn sa ankò. Oke? Menm Kiko piga nou di sa, paske misye m wè misye s on trèt. Enbyen, pwomès ke m ap fè nou se ke m ap ban nou manje. M ap ban nou manje pou ke nenpòt moun ki ta vin prezante la ki di se pwofesè yo ye pou n kouri dèyè yo. Manman frenk! Manman! M ap ban nou manje pou depi ke se direktè an la ki ta vini pou l di m kite klas la pou nou bat chalblari dèyè l, pou nou di l se mèt Sonèl nou vle. Pou nou di se mèt Sonèl ki pou fè klas la. Pou nou di se mèt Sonèl ki pi bon pwofesè. Pou nou di se mèt Sonèl ki pi bon. Tande timoun! Poutèt sa, m ap ban nou manje. Bon men Jonyey, a pa w pran nou pou ti gwangou? Ou ka yè konye yè vichi a yo, se ti gwangou yo ye. Men Popo, kòman w fè konsa menm? Se nanm ou pa gen sou ou? S on pla chode m ap ban nou chak maten wi. Sa vle di, nan peyi grangou sa la m di m ap ban nou manje nou pa dakò timoun. Men Beslin, men mèt la di konsa l ap ban nou manje pou n ka defann li, pou n ka pa kite yo revoke l wi, men nou genlè pa dakò, jan m ap gade a la, pa di m ou pa dakò. Nou tout deja nan grangou. Ton visyèz ou menm! Ou visyèz pase kisa m pa konnen. Kounya la lè m chita la m ap pede ankouraje mèt Zonèl, on pwofesè ki menm pi mal ke mwen menm ki rele Enbeslin. Kounya la mwen menm, kijan m ap fè janm fini lekòl pou m ka al aprann doktè? Si se ak mèt Zonèl sa nou rete toutan, toutan, toutan gen tan, nou p ap janm anyen nan vi nou nan. Epi mal la mize tèlman mechan, l ap fè on jan pou l swiv nou nan chak klas, on fason pou l fè nou pi sòt ke moun ki te envante sòt la, ak sa pou n pa janm itil tèt nou anyen nan lavi. Bonjour classe, c'est encore Gina la cervelle raffinée pour une autre nouvelle année scolaire. Comment allez-vous mes amis? Wi, men Jina! Men Jina, e li m t ap tann, ou wè li? Ou wè li, mesye? Pandan m apèn ap pale de manje a, wi. Jina pull up. E Jina pa ka dakò ak pwopozisyon sa. Jina, ban m tou eksplike w. Byenvini. M panse w te kite lekòl la, m byen kontan m wè w retounen. Ebyen, gon ti pwoblèm nan klas la la, wi, kote ke direktè a vle revoke m. Kiko a la, li menm l ap bay chalè, l ap bay tripotay. Yo vle revoke m. M gentan pwomèt timoun yo la, m di timoun yo, m ap ba yo manje. M ap ban nou tout manje timoun pou nou defann mwen, pou nou di se mwen nou vle kòm pwofesè. Sa w wè Jina, w ansanm avè m? Pèp ayisyen nou pral kriye. Ebyen mèt Sonèl, depi w kenbe pwomès ou, je monte à bord, je monte à bord maître Sonèl, je monte à bord. Dakò Jiji, bwavo, felisitades. Depi w avè m, pa gen kanpe non Jina. Pa gen kanpe. An nou pap kanpe? Pa gen kanpe! Humm tifi sa ki ye Jina sa mesye humm genyen yo te koupe yon brik ki ay ajan epi manje paske depi m ka wè tonton kiko a te kenbe yi an senti pou ti panou aah tifi sa renmen manje vre. Le chien aboie, la caravane passe. Maître Sonèl, pa okipe moun, pa gen kanpe, n ap avanse. En parlant de ça, Maître Sonèl, men vant mwen ap bouyi la wi. Maten an m vin la san m pa pran anyen non, an tou mennen m al manje non Maître Sonèl. Machèz! Vant mwen ap bouyi la tou wi pitit paske m poko pran anyen tou non makomè. Men pa enkyete w nou pral manje ansanm apre, apre. E tout timoun ki vle tou, nou pral manje. E demen maten byen bonè, m ap bay tout timoun yon pla chode. Ebyen mèt Zonèl, kòm m wè tout timoun dakò, enben mwen menm, m oblije dakò tou wi pou m nan grangou a tou. Men, gon ti bagay wi m ta vle met on ti abzan sou li. Lè w chita w ap pede di manje chode. Men menm, M pa manje manje chode non, oubyen si se manje chofe, manje dòmi ou pral ban nou mwen menm m pa nan bagay konsa nan, paske mwen menm m pa manje manje si. E si w ta ban m manje si tou pou m manje, non sèlman m ap fin manje l, e mezi se rapò yo m ap fè yo anndan klas la, sou ou ak tout timoun yo. Koze k gen isi? Bon Enbeslin, ban m di w on ti bagay. Dat ou te konn abitye ap fè vansi sou moun nan klas la, kiyès ki te janm konn anpeche w? Pa gen moun ki te konn janm anpeche w. E lè w fè yo sou Kiko konsa, Kiko rete l respire yo, li bwè yo. Sa w di m la a? Li bwè yo! E pa gen moun ki te janm anpeche w. E pou w di ke w te konn fè yo ilegalman, kounye a la, ou vle pran lisans, kounye a w pral fè yo legalman. E w tèlman pa gen respè pou moun, ou se moun ou ka menm vin la w moute sou biwo a, ou pwenti dèyè w nan figi m, ou bwèt. Men m ap jere w, m ap jere w nan kanè w. Pa gen pwoblèm non. Men tripotjez de lane a. Men li, men li. Lage lang long kenbe l li menm. Lage lang long kenbe l. Misye pral kraze peyi a. Mèt Zonèl, ou wè tèlman sa w sot di an la se verite, ban m ba w on ti apèsi pou m ka pwouve w sa w sot di a. Padon. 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 A monchè enbeslin, pwason genlè ri di twalèt zo monchè. A menm nan zafè w fè djòlè tou. Koze k gen isi? Enben, fè vit ban m plas mwen. Leve nan plas mwen mwen, silvouplè. Enbeslin, m te pale w deja wi, jwe pye w. Fè vit kòmè, jwe pye w. Monchè, ou gen fyèl ou menm enbeslin. Mwen byen santi on bagay mesye ki sot anndan vant ou. M ale, m pa t ap ka ret chita la tou, m ale. M pral kot ti demwazèl sa lòt bò a la. Dayè m wè l gen menm stil avè m. Eh, gad on pawòl mesye. Bagay la pral grav wi. Ah, enbeslin, m pap pran bagay sa nan men w non trip ou pouri wi. Gade jis kote m chita mesye sant lan rive jwenn mwen m pa ka reziste non. Ah, enbeslin ou kòmanse antre nan laj bagay sa mande fò ta wè yon mekanisyen wi. Fò ta bay yon mekanisyen demonte w pou wè si w pa gen kèk trip pouri l ap merite chanje. Manman! Oh, m pap pran bagay sa nan men w enbeslin epi pi mal la ou fè deyò w fè gaz sou mwen pou bon plezi. Non monchè m pap pranl nan menw enbeslin. Bonjou klas! Oh! Oh! Ki vle di la, Djedje k nouvo pwofesè a? Bon, zen an melanje. Lemonn fini. Djedje? Hey! Men talè, pandan m tande mèt Sonèl chita la pede jape la, gon vye sant m pran la, sant kisa bagay sa ye la menm? Koze k gen isi? Sant ou pran tonton e sant on bonm nikleyè. E ti lepè sa ki fè l. Nan kiko nan! Nan m pap pran sa nan men w. Sant sa m pran la pa ka sant on bonm sèlman. Franchman sa pa ka sant on bonm sèlman sa se sant on doum li ye dè. Sa e sant on gwo doum li ye. Ki vle di la Kiko m lakay mwen byen poze frè. M ap rap ti rap mwen frè pou fanatik yo. Kòmsi apa w rele m pou m vin travay anndan w latrin. Manman! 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 Manman!